li pral atake Arly epi Arly pral reponn. Donk, menm lè yo pa t fè l pou ekip, men nan, pou mwen menm, m estime ke li yon, gon ti rediksyon ki te fèt paske lè se Maestro Richie ki pale avèk Arly, li vle di sa l vle di an. Donk, konsa tou, malgre sa, bon, paske se yon albòm de kalite, donk. Polemik sa gen limit li. M konn sa k rele polemik. Ok. Donk, mwen menm m estime ke. Polemik sa gen limit li. Ok, m konn sa k rele polemik. Paske sa m fè. M fè 20 an m ap fè polemik avèk T-Vice nan Djakout, sa vle di, m konn sa k rele polemik. Polemik, yon polemik ki gen yon limit, sa pa polemik. Mwen menm sa pa polemik. Mwen ay jwèt, de jwèt dèyè manman, timoun k ap jwe nan tè. Polemik Nu Look la, frè, bay mwen di. Kòman sa, Shabba? Kòman w ka eksplike sa, lè w di sa? Paske se yon polemik jwèt timoun k ap jwe nan tè. Polemik serye. Fò m wè w sou cha, vin kanpe anfas mwen, m fè w kouri pran koulwa. Ok, ok, ok. M sou tèt on cha, epi w sou tèt on cha. Epi vin kanpe anfas mwen, epi m fè w kouri pran koulwa. Ok. Chache wout mete kò w. Depi w pa ka fè sa, ou pa nan polemik. Polemik jwèt tè w ap fè. Ok. Si w vle reponn, ou ka reponn. Si yon kanaval ap fèt la, si Nouyòk, y ap fè kanaval Nouyòk, tout nasyon ladan l, yo pa ka pran yon djaz konpa, yo pa ka envite w nan kanaval, ou pa ka monte sou cha pou vin anvayi, pou vin reprezante peyi w, pa pale de polemik. Sa vle di ke polemik Nu Look la, ok, bon, m konprann. Sa vle di se pa gen polemik vre. Se paske sa. Non, pa gen polemik, se bagay jwèt tè k ap fèt, timoun k ap jwe nan tè. Ok. Konprann? Se bagay kòmsi si yo rele Klass la, pou yo ba l on cha, y ap ba l on chalimo. Si yo rele Nu Look, y ap bay Nu Look on chamo.